Pèp ayisyen, nou pral fè yon ti pale. Avan n kòmanse, n ap di bonjou, bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt. Sa pral depann de lè e nou zye n tonbe sou ti videyo sa. E lè m ap reflechi, mwen wè egzakteman vrèman ke mwen se ayisyen, nasyon nwa, mwen se ayisyen egzakteman. Men lè m ap vin imajine, mwen wè egzakteman ke ayisyen pa konnen ki sa l vle. Ayisyen pa konnen ki sa l bezwen nan vi l, se kòmsi li pa konnen si l anwo, si l anba. Kisa m vle di pa la? Nou sonje e Jovenel sou pouvwa sa a. Ok. Ann premye pran pozisyon. Nou pran Aristide. Avan n pran Aristide, nou pran Preval. Lè n pran Aristide, nou pran Preval. Ok. Tout moun di non. Preval pa bon. Ok, po. Tout moun di Aristide pa bon. Pwoblèm, difikilte, anyen pa mache. Sa va. La segunda vuelta, la tercera. Jovenel vin antre. Non, apre Jovenel nou di nou gen e prezidan nou e Michel Martelly, bon, ki ap fè yon bèl bagay, ki t ap fè kòmanse fè kèk bon apresiyasyon, bagay egzakteman ke tout moun t apresye. Ok. Apre kèlke moman, bagay yo vin chavire bouch anba, yo pa vle wè l. Sa va. Jovenel vin antre. Jovenel gen yon bèl opinyon. Opinyon malere, opinyon gran nèg. Tout moun dwe mete akò avèk pou kontwòl sa, pou fòmasyon sa. Drapo sa se linyon fè lafòs. Men linyon fè lafòs nan drapo sa. Nou pa gen fòs jounen jodi, nou pa gen inyon, nou pa gen sajès, nou pa gen anyen lakay nou. Tout sa k ap pase, lèzaksyon motèl. Ki sa k vin arive? Ou jwenn bon moun, ou jwenn moun kòl nan kou, ou jwenn malere, ou jwenn sa k ka manje, ou jwenn sa k pa ka manje. Men youn pa t janm konprann ki sa Jovenel t ap di, paske lè Jovenel t ap pale, yo youn pa met atansyon pou yo di wi. Gen yon ti pwovèb ki di, gen yon ti fraz ki di, cette phrase renferme deux propositions parce qu'elle contient deux verbes à mode personnel. Jovenel te pote yon mod pèsonèl pou chak grenn moun. Men, pou te konprann mod pèsonèl sa a Jovenel te pote pou ou, il faut ke yo te fè atansyon. Ou pa t janm fè atansyon. Ou pa t janm konn sa Jovenel t ap di. Sa di, Jovenel mouri. Sa di, Jovenel leve. Sa di, Jovenel mouri. Tout moun nèt se Jovenel mouri, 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 mouri. Lè ou pa ka kreye, pa detwi. Tropicana di sa. Lè ou touye yon pwochen, panse a lavi. Si ou pa ka kreye, pa detwi. Egzakteman, Jovenel mouri. Paske se ta, se sa popilasyon an te bezwen pou Jovenel mouri. Jovenel mouri. Pou bandèl sa. Pou bandèl sa, Jovenel mouri. Pou drapo sa. M kwè nou wè l. Jovenel mouri pou drapo sa. Imedyatman Jovenel mouri, fomi, zandolik, rat, chen, poul, kana, bangous, mòpyon, mouton, kabrit, chen, poul, zwazo, zotolan, ramye. Nou gen ankò wi, resinyòl. Bon gen moun ki pran pran chante kounye a se. Yo ap jape konsa. Yo youn pa konn sa k ap di. Lè Jovenel te vivan, lè l te la, sa l t ap di reyalite yo nou pa t janm kwè yo. Nou pa t konnen se reyalite l t ap pale. Nou tout t ap di sa k batize, sa k pa t batèm, sa k te bon moun, sa k te move moun, mazòdren, tout eksetera. Jovenel. Kote n tonbe la? Sa se Linyon fè lafòs, m pap di anyen. Paske m pa politik. Il faut penser avec des actions positives à la vie. Moun ki konnen yo egziste se pou li w panse. Men lwa ye. Men ni. Drapo sa jiskilè l ap sispann? Men ni. Ok. Nou p ap di plis. Paske mwen se ayisyen. Mwen renmen peyi m. M anvi al vizite nati peyi m men malerezman bon. Nou pa kapab. Ok. Sa fè m tris. Ok. Konprann? Nou nan kalewès, peyi nou an defayans, li pa gen papa, li pa gen manman, li pa gen kouraj, li pa gen fòs, li pa gen bwavo, li pa gen sekou, li pa gen rele, li pa gen reponn. Ok? Sa tris. Ok. Ou menm ki gade ti videyo sa, ki konprann li, koute l konprann li, epi kite yon kòmantè anba l, yon like anba ti videyo sa, dakò? Epi pataje l.